mwen menm de karaktè, de tanperaman, si m ap di w yon bagay, m di w li devan w. Si w ap ban m yon zoklo, kòm ou pi gwo pase m, ou pi wo. Si se yon zoklo w ap lage nan tèt mwen, lage l. Men sèlman m te di l nèt. A pa m pral voye wòch kache. Ban m di w yon bagay, gon jan w konn Bondye, w pa sezi ankò. Konbyen moun k ap tande mesaj sa la? Gon jan w konn Bondye, kisa m di? Ou pa sezi ankò. Nenpòt moun ou wè ti bagay, nenpòt ti bagay li sezi. Oh, gad on bagay, oh, gad on sesi, oh, gad on kay, gad on sesi. Ou poko konn Bondye. Moun ki konn Bondye, li pa sezi pou machin moun non. Li pa sezi pou kay moun non. Sa l genyen, li kontante l avèk sa, wi. Dam ki konn Bondye a, li p ap joure mari l, dèske mari l pa ka chanje, pa ka chanje mèb li nan kay li non. Menm si ane ap chanje, mari a pa ka chanje mèb li, se pou l di mari m, m ap aksepte w konsa, sa pa ka rete konsa, demen sa ap chanje. E sa k fè, tande sa m pral di a, menm mwen menm ki kanpe devan w lan, pa kouri kwè nan mwen. Menm mwen menm ki kanpe devan w lan, pa kouri kwè nan mwen. Kwè nan sa m ap preche a. Kwè nan levanjil m ap bay la. Kwè nan onksyon Bondye. Ayaya, k ap vide, k ap vide nan mwen. Se pa bèl vès pou m genyen. E pa bèl palto ki beni moun. C'est l'onction de Dieu. C'est l'onction de Dieu. C'est la grâce de Dieu. C'est la faveur de Dieu. C'est la présence de Dieu. Wi. Wi. Vive l'onction. Vive l'onction de Dieu. Vive l'onction. Ann met men nou ansanm pou nou kapab aklame homme de Dieu a, à la gloire de Dieu, frère Josué Pierre. Bondye beni w, sèvitè. Pèp Bondye a, Bondye beni w. Gras Bondye avè w. Nou remèsye le Seigneur ki ba nou privilèj sa pou nou kapab nan prezans li ankò yon fwa, adore an espri an verite. E nou ta renmen maten an fè yon ansèyman avèk legliz. Se nan menm tèks la. Philippiens chapitre 4. Philippiens chapitre 4 verset 6. N ap tèmine lekti a nan vèsè 8 à la gloire de Dieu. Philippiens chapitre 4 verset 6 à 8. N ap fè lekti sa ansanm à la gloire de Dieu. Philippiens ki sa? Philippiens chapitre verset 6 à 8. N ap li ansanm. Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu. Pa ki sa? Par des prières et des supplications, avec des actions de grâce, et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Au reste, frères, que tout ce qui est vrai, tout ce qui est honorable, tout ce qui est juste, tout ce qui est qui ça? Hein? Tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation, ce qui est vertueux et digne de louange, soit l'objet de vos pensées. Mèsi, ou kapab chita. L'action de grâce attire la présence de Dieu. Nou ta renmen fè ansèyman sa. E m mande w maten an pou kenbe sou zye w Philippiens chapitre 4. Nou pral aksantye sèmon sa, ansèyman sa, sitou dans le verset 8. Paske nou pral wè dè eleman ki trè enpòtan avèk ou maten an. L'action de grâce attire la présence de Dieu. Èske w ka repete sa pou kont ou? Èske w ka repete pou m tande? Èske w ka di sa avèk moun ki bò kote w la? L'action de grâce attire la présence de Dieu. L'action de grâce attire kisa? La présence de Dieu. Chak kretyen ki genyen atitid sa, ki genyen abitid sa, ki bay tèt yo manda sa e misyon sa pou yo viv nan aksyon de gras e rekonesans, yo toujou benefisye la prezans de Dye. Donk depi ou gon kè rekonesan, depi ou son moun ki toujou ap remèsye Bondye, on atitid de rekonesans e d'aksyon de gras, ou ap benefisye ce qu'on appelle la présence de Dieu. M ta renmen di sa maten an, li enposib pou yon moun, tande wi, k ap mennen yon vi de fwa, dezyèmman, k ap mennen yon vi de priyè, twazyèmman, k ap mennen yon vi d'action de grâce, pou lavi l pa enpakte pa la présence de Dieu. Ban mwen di l ankò. Li enposib pou yon kretyen ki gen 3 pilye sa yo nan vi l, premyèman ki gen sa m di, en, ki gen lafwa, repete avèk mwen lafwa. Dezyèmman, ki gen abitid de priyè. E twazyèmman, ki genyen aksyon de gras ki nan vi l, pou lavi moun sa, pou l pa benefisye la présence de Dieu. Donk, mes chers amis, la foi, la prière et la gratitude, se 3 bagay sa yo ki ka fè w benefisye la présence de Dieu. Yon moun ki gen lafwa, l ap benefisye la présence de Dieu. Yon moun ki gen abitid de priyè, se pa sèl dimanch maten l vin priye non. Se pa sèl lè legliz la gon pwogram epi l vin fè yon tankou, vin fè demo non. Men se yon moun ki gon abitid de priyè. Yon moun ki gon vi de priyè. Donk moun sa l ap benefisye la présence de Dieu. E twazyèmman, yon moun k ap mennen yon vi de gratitid. Donk se yon moun k ap benefisye la présence de Dieu. Ki 3 mo m sot di la? Premyèman se kisa? M pa tande legliz la non. Repete l pi fò toujou. Dezyèmman se kisa? Lapriyè. Twazyèmman se kisa? L'action de grâce. An nou reprann ankò. Premyèman se kisa? Dezyèmman. Twazyèmman. L'action de grâce. Yon moun ki gen lafwa lakay li, se yon moun k ap jwenn Bondye, k ap jwenn la présence de Dieu. Ebre 11 vèsè 6 di konsa. Car il faut que tous ceux qui s'approchent de Dieu croient que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Ebre 11, vèsè 6. Bondye di tout moun k ap apwoche l, yo dwe gen lafwa. Yo pa ka pa gen lafwa paske lafwa se youn nan bagay ki fè w gen sa yo rele l'admission dans la présence de Dieu. Depi yon moun pa gen lafwa, moun sa p ap ka antre dans la présence de Dieu. Paske lè yon moun vle antre nan prezans Bondye, premye bagay li mande w, èske w gen lafwa? Èske w ka di moun ki bò w la sa pou mwen? Di, èske w gen lafwa? Ka gon dezyèm moun di sa pou mwen, di, èske w gen lafwa? Donk, san lafwa, ou pa ka antre nan prezans Bondye. Ebre 11, vèsè 6. Sans la foi, il est impossible. San lafwa, ou pa ka agreyab nan men Bondye. San lafwa, Bondye pa byen wè w. Se sa k fè nan Ebre 11, li pral ba ou yon tablo des héros de la foi. Li pale w de Abraham. Kòman Abraham te nan sans Bondye. Si ou pa gen lafwa, ou p ap ka nan sans Bondye. Lafwa, se li menm ki ka fè w trennen Bondye. Èske w ka di sa avèk moun ki bò kote w la? Di lafwa w ka fè w trennen Bondye. Di yon dezyèm moun sa, di lafwa w ka fè w trennen Bondye. E m gen kouraj pou m di sa, tande sa m pral di a wi, lafwa ka fè w mennen Bondye yon kote l pa t swete ale. Lafwa w, kisa m di, hein? Li ka fè w mennen Bondye, li ka fè w trennen Bondye yon kote l pa t swete ale. Frè Josue eksplike m pawòl sa. Lafwa Mechak, Chadrak, Abednego. Nèg yo rive yon dimansyon kote wa di tout nèg adore a la mizik ke ou pral tande. Mesye yo di mon roi, avèk kilti nou, avèk ansèyman Bondye ba nou dan Lansyen Testaman, atravè lè 10 kòmandman, atravè Pentatèk. Donk, mesye yo pral di wa, dezole, m pa ka fè w plezi sa. Paske pawòl Bondye ansenye m, m pa gen dwa met ajenou devan moun. Gon jan w konn Bondye, ou pa achte figi moun. Ban mwen di w li ankò, lè w pa tande. Gon jan w konn Bondye, ou pa achte figi moun. Gon jan w konn Bondye, ou lage verite a jan l ye a. Ou pa gen pyès moun ou pral gade, ou santi w jennen. Yon moun ki konn Bondye pa konn achte figi moun. Depi yon moun achte figi moun, se yon pàn Bondye l genyen. Ban mwen di l ankò. Ou tande sa m di a? Ou tande sa m di a? Lè yon moun ap achte figi moun, kisa m di l genyen? Yon pàn Bondye. Yon moun ki konn Bondye, lè l bay verite, yo mèt pa dakò avè l, li bay li nèt. Ou dakò l ou pa dakò l, sa w vle a, se pa li m ap fè, men se sa Bondye vle m fè, se li m ap fè. Yon moun ki konn Bondye, l gen karaktè. E m bay Bondye glwa kote m kanpe a. Yon moun ki konn Bondye, li solid. Li pa fonn tankou se bè non. Yon moun ki konn Bondye, lè l fin di yon bagay sou yon moun, menm si moun nan kanpe devan l, li di èske se ou ki te di l? L ap di wi, se mwen ki te di l. Si w ap mete m nan prizon, mete m nan prizon. Si w ap goumen avè m, goumen avè m. Men sa m di w la, m di w li nèt. E Bondye bezwen de moun nan fen tan sa, de moun de karaktè, de jèn gason de karaktè, de mesye marye de karaktè, de fanm marye de tan, paske gen twòp ipokrit anndan legliz. Twòp ipokrit. Twòp ipokrit. Devan w li gon jan, epi dèyè w. Chè. Lè a rive, tande, lè a rive. Jan w ye devan m nan, se konsa pou w ye dèyè m. Devan m ou gon pawòl, kan m deplase w gon lòt pawòl, ou se yon ipokrit, monchè. E se sa k ap fin nan legliz. Se sa k ap kraze legliz. Si m gon pwoblèm a man pastè, se pou m di l nan figi l. Man pastè te di m tèl bagay, pa di m li ankò. M pa kab chak mwa m ap pral, man pastè ou fre wi, ou se, non! E sa k fè mwen m de karaktè, de tanperaman, si m ap di w yon bagay, m di w li devan w. Si w ap ban m yon zoklo, kòm ou pi gwo pase m, ou pi wo. Si se yon zoklo w ap lage nan tèt mwen, lage l. Men sèlman m te di l nèt. A pa m pral voye wòch kache. Ban m di w yon bagay, gon jan w konn Bondye ou pa sezi ankò. Konbyen moun k ap tande mesaj sa la? Gon jan w konn Bondye, kisa m di? Ou pa sezi ankò. Nenpòt moun ou wè ti bagay, nenpòt ti bagay li sezi. Oh gad on bagay, oh gad on sesi, oh gad on kay, gad on sesi. Ou poko konn Bondye. Moun ki konn Bondye li pa sezi pou machin moun non. Li pa sezi pou kay moun non. Sa l genyen li kontante l avèk sa wi. Dam ki konn Bondye a, li p ap joure mari l dèske mari l pa ka chanje, swa pa ka chanje mèb li nan kay li non. Menm si ane ap chanje, mari a pa ka chanje mèb li, se pou l di mari m, m ap aksepte w konsa, sa pa ka rete konsa, demen sa ap chanje. Alelouya! Yon dam ki konn Bondye, li pa sezi pou grenn afè moun. Li pa sezi pou machin moun. Jodi a m pa gen machin, men m pa mouri san m pa boule youn. M pa mouri san Bondye pa beni m avèk youn. Poukisa la? Poukisa la? Moun ki konn Bondye a, li pa sezi, li pa ebranle. Moun ki konn Bondye a, moun ki konn Bondye a, li kontante l, sèvant Bondye, li kontante l. Nenpòt ti sa Bondye ba li, li di Bondye mèsi. M pa bezwen Bondye ban m syèl, pou Bondye ban m latè, pou Bondye ban m galaksi, pou m di Bondye mèsi. Nenpòt ti sa l ban mwen, mèsi. Ou pa bezwen tann se lè pou manje jan w vle a pou w remèsye Bondye. Ti sa l ba ou a, Senyè, mèsi. Paske gen anpil nan nou la, pou nou menm benediksyon, se ale Etazini, ale Kanada, ale an Frans. E poutan Bondye ka enplante w isi en Nassau, Bahamas, li ka enplante w Abaco, epi Bondye ap beni w kote w ye a. L ap leve w kote w ye a. L ap pase avè w kote w ye a. E gen de sante wè Bondye ba ou, di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi. Ban m pale a legliz la, ban m pale a legliz la. Gen de moun ki la, m santi pou m pale, m santi pou m met nan bòl ou maten an, wi. Èske m mèt preche? Èske m mèt preche? M santi pou m met nan bòl ou maten an. Pou m di gen moun ki la ki dwe Bondye. Ban m redi l ankò, gen moun ki chita legliz sa la, li dwe Bondye. Se pa li ki ta dwe la, se zonbi l ki ta dwe la, se ayayay, se restan l ki ta dwe la. Mesye la travay, li fè w chita la, alelouya, li mete w chita la, menm si w pa ayayay, menm si gen moun k ap fè stil, kanta ou pa ka fè stil, paske w soti twò lwen, ou soti twò lwen pou Bondye mete w chita la, ke syèl la kouvri w, ke syèl la kouvri w kote w ye a, ke la gras de Dieu, ke l vante isi a, ke la prezans de Dieu, ayayay, ke l kouvri w. Gen moun ki la, se pa li ki ta dwe la. Gen de moun ki la, si m ta ba l mikwo pou l pale kote l soti, si m ta ba l mikwo pou l temwanye, alelouya glwa, pou l temwanye kafou l janbe, li pa ta dwe la. Li pa ta dwe la. Alelouya. Pa ta dwe la pou konplo yo fè kont ou. Gen de moun ki la, depi Ayiti, depi Ayiti lavi l mal trase. Depi Ayiti, wi, lavi l mal trase. Se gade l, gade l wè l Abaco, li pa dwe isit non papa. Gen de moun ki la, se Ayiti l ta dwe ye, wi. Paske depi jan l leve a, lavi l pa trase byen, epi Jezi parèt, li kraze lavi l, li refè lavi l, li kraze lavi l, li refè lavi l. Woch! Woch! Li kraze! Epi li rekonstwi l ankò. Alelouya! Li kraze l. Alelouya! Epi l refè l ankò. M santi pou leve men w anlè. M santi gon pwisans ki an. M santi gon ayayay. M santi la prezans de Dieu ap sekwe legliz la. M santi maten an gon koneksyon ant ou menm ak Bondye. M santi maten an gen de moun ki pral fè levanjil nan yon lòt dimansyon, nan yon lòt dimansyon, nan yon lòt dimansyon. Ou koute Bondye chè. Ou koute Bondye chè. E sa fè m ap pale avè w, gen de moun jou w wè l vin legliz la, l ap grennen peche kanta ou mache dwat. Mete w tou piti. Menm si w wè sè entèl, se yon limenna l ye nan levanjil, men kanta ou, mete w tou piti. Mete w tou piti. E gen de moun, syèl la voye di w maten an, gen de moun fò w kòmanse separe avè l. M pa konn pou kiyès li ye non. Ey! E m santi syèl la, li pral antre ant ou menm avèk vye zanmi w genyen, epi li pral divize. Paske trajè lavi w pa menm jan avèk trajè lavi moun sa. Ou sòti lwen. Gon jan w sòti lwen, ou pa nan dan griyen a moun. Gon jan w sòti lwen, ou pa nan landjèz a moun. Gon jan w sòti lwen, ou pa nan fèzè de kont a moun. Se pou w viv levanjil. Se pou w fè levanjil. M deklare sou lavi w pandan men w leve anlè, se pou w fè levanjil. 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 Alelouya! foi, la prière, la reconnaissance. M santi syèl ap pale avèk yon moun, li di li bezwen plis lafwa. Li bezwen ogmante volim priyè a. M santi bagay la pral gate maten an la wi. M santi bagay la pral gate maten an la wi. M santi maten sa, se yon maten tèt chaje wi. Se yon maten kote syèl la ap gon koneksyon avèk latè wi. M santi maten an, gen moun ki pral di, Senyè, jiskobou, je vais te suivre dans les bons, les mauvais jours. À toi pour mourir et vivre. À toi, Jésus, pour toujours. E sa k fè si w santi w ka met ajenou pou pran rès mesaj la, met ajenou. Si w santi w ka leve kanpe pou pran rès mesaj la, pa gade moun ki bò kote w la, pran pozisyon w, paske syèl la gen koup li pral ranpli maten an, syèl la gen veso li pral vide, li pral vide, li pral vide, e l kòmanse vide, li kòmanse vide, li kòmanse vide. Moun ki konn Bondye a pa sezi. Li pa sezi. Li kontante. Nenpòt ti bagay, nenpòt ti jès Bondye fè, mèsi. Nenpòt ti jès yon moun voye ba li, e pa moun nan ki fè l voye l, men se Bondye ki fè moun nan voye l, Senyè, mèsi. Moun ki konn Bondye a pa sezi. Moun ki konn Bondye a gen karaktè. Moun ki konn Bondye a gen dinite. Lapriyè, yo defini l, se la communion et la communication du croyant avec Dieu. Lapriyè ka fè w rantre dans la présence de Dieu. Lapriyè ka fè w gen koneksyon e relasyon avèk Bondye. Lapriyè. Twazyèmman, la reconnaissance, la gratitude. La reconnaissance et la gratitude. Nan Sòm 22, vèsè 3, li pale de sa, rekonesans ou ka fè jwi Bondye. Li ka fè jwi Bondye. Mes chers amis, action de grâce, se li menm ki ka fè jwi Bondye. Et maintenant, si nou ta poze yon kesyon, qu'est-ce que la présence de Dieu apporte dans une vie? Kisa prezans Bondye pote nan yon vi? Kisa Bondye pote nan yon vi? Lè Bondye antre nan yon vi, kisa l pote? N ap wè avèk ou plizyè eleman, n ap wè 7 eleman maten an pou nou ka chita ansèyman an. M ta renmen w la avèk mwen nan Filipyen, chapitre 4. M te gentan pale, ne vous inquiétez de rien, et cetera. M ta renmen chita ansèyman sou vèsè 8. Qu'est-ce que la présence de Dieu apporte dans une vie? Premye bagay m souliye nan le verset 8, n ap li ansanm, li di, Au reste, frères, que tout ce qui est vrai. Premye bagay prezans Bondye pote nan vi w, si w te mètdam, li fè w vin vrè. Ay. Si w te fo, li pa fè w fo ankò, li fè w vin vrè. Sa m vle di pa la, ou pa ka di w se sèvitè e sèvant de Dye pou w se yon fo. E maten m vle ansenye. Paske gen twòp fo nan mitan nou. Satan sasinen legliz la avèk de fo. Mezanmi, m ap pale avè w maten an. Kijan fè yon moun chita bò kote w pou pa pran sant onksyon Bondye nan vi l? Kòman sa se fè pou yon moun avèk ou dèzane, dètan, epi gade jiskaprezan ou pa konn kiyès sa? Ou pa konn si son mal, si son femèl. Ou pa konn si son ble, si son livrè. Fò Bondye revele w. Fò Bondye revele w. Ou pa ka gon moun ki devan w. Ou pa ka gon moun ki chita menm kote avè w. Epi l ap beni, epi ou pa ka beni. L ap ranpli, ou pa ka ranpli. Sa sa vle di? Lè Lespri de Dye alèv anndan yon asanble, menm si se yon sèl moun ki gentan stat, tout legliz la stat wi. Tout moun ki pou Bondye yo, depi Bondye vizite yonn sèlman, onksyon ap gaye wi. Kòman sa se fè? Pou mwen menm m ap ranpli, epi ou menm ou tankou son sak sèl. Kòman sa se fè? Bon, ou pa nan peche, moun nan chita devan w lan, chita dèyè w la, pou l ap ranpli, epi ou menm ou tankou se yon tonm blanchi. Non. Depi onksyon Bondye on kote, onksyon kominike. Tout moun ki gen onksyon, vrè onksyon an, moun ki gen vrè onksyon anndan yo, depi Bondye sezi youn, l ap pataje l avèk lòt. Lòt ap sezi, lòt ap ranmase. Non. Non. Alelouya. Alelouya. E m mande maten an, ke bon onksyon Bondye, ke l pa woze isi a. Se pou l soti nan vi w, pou l atake lòt moun nan, pou l travèse, pou l travèse, pou l tra. Ouch. Ouch. M santi gon onksyon k ap koule la. M santi gon onksyon, wi. M santi legliz la. Alelouya. Gen yon dam dèyè k kòmanse resevwa l. Se pou sa k anndan w lan, se pou l travèse avèk, ayayay, Jezi, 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 Jezi. Vive la grâce de Dieu. Vive l'onction de Dieu. Vive la puissance de Dieu. Ah! Ah! Alelouya! Oh, ah wi! M santi gon lavi la wi! Mezanmi, kote legliz la? Kote legliz la? A pa sou sèl moun k ap ranpli. Kote legliz la? A pa sou sèl moun k ap beni. Kote rès yo? Kote rès yo? Ke onksyon Bondye sou mwen an, ke l travèse asanble a. Ke l travèse asanble a. Ke l pran pa youn. Ke l pran pa de. Ke l pran pa twa. Alelouya! Si w ka anbrase yon lòt moun, anbrase l. Si w ka anbrase yon moun, anbrase l. Paske gon onksyon ki relache isi a. Gon gras. Ay! Alelouya! Oh, Jesus Christ! Alelouya! Oh, ma gade. M ta renmen pou gras la fè w mare avèk yon lòt moun. E gen de moun la, yo ta dwe kòmanse enpoze moun lèmen. Alelouya! Paske gon bagay ki anndan w. Gon bagay ou resevwa anndan w. Ou mèt poze w la. Onksyon pral ajite w la wi. Onksyon pral ajite w la wi. Se pa Josué k ap fè l non, men se Lespri de Dye k ap fè l wi. Se pa Josué k ap fè l, men se Lespri de Dye. La où est l'Esprit de Dieu, là est la liberté. Gen moun la Bondye pral sezi l la wi. Se gade l pral gade. Onksyon pral fè l enpoze moun lèmen, enpoze moun lèmen. Alelouya. Alelouya. Ke gras la sezi w. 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 Ke gras la travèse w. Menm si w ap tande m nan entènèt, nan YouTube, ke gras la travèse w. Menm si w ap tande m nan Facebook, ke gras la travèse w. Ke onksyon travèse w. Ke lapwisans travèse w. Ke prezans lan. Alelouya! Lè yon moun gen prezans Bondye nan vi l, premye siy w ap wè, se yon moun ki vrè. Li otantik. Li pa gen fas kache. Li pa gon, lè l vin legliz la, gon jan w wè l, lè w kwaze avè l nan lari, li gon lòt jan. Ou pa gen Lespri de Dye. Yon moun ki gen Lespri de Dye, se yon moun ki vrè. Li pa fo. Nan dènye tan sa gen twòp fo nan mitan nou. Legliz tolere twòp fo. Gen de fo, nou aplodi l, nou apresye l, nou karese l. Sitou si l gen mwayen. Legliz gen twòp fo. E mesaj sa m ap preche a, se sèl mwen ki ka preche l. Paske nan dènye tan, moun ap bwose koze, y ap karese koze. Mwen menm, syèl la ban mwen manda pou m lage l jan l ye a. Si w ka pran l, pran l. Si w pa vle pran l, ba yon lòt li. Twòp fo. Twòp moun nan mitan w, lè w panse se yon vrè l ye, epoutan se yon fo. Li gen bagay l ap regle anba anba. Hein, twòp fo. Lè prezans Bondye nan vi yon moun, premye bagay li fè nan li, premye enpak li fè nan li, si l te fo, li fè l vin vrè. Bondye pa ka sèvi a fo. Bondye sèvi avèk vrè. Gen twòp fo. Fo predikatè. Fo. Se pa de fo. E lè a rive pou vrè yo moute tèren. Alelouya! Mwen deklare sa. M pa konn sou kiyès l ap tonbe. Men m di lè a rive pou fo yo disparèt, pou vrè yo parèt, pou vrè yo parèt, pou vrè yo parèt. Lè a rive pou Sayil met dèyè l yon kote pou David yo leve kanpe. Alelouya! Lè a rive pou Sayil yo chita yon kote, paske syèl la rejte yo, syèl la pa bezwen li, se yon fo li ye, e pou David la leve kanpe. Pou David la leve kanpe. M deklare sou legliz sa, se pou tout David isi a leve kanpe. Se pou tout David isi a leve kanpe. Mwen deklare sou entènèt la ke David yo, ey, leve kanpe. Ke yo leve kanpe. Sèvitè Bondye a, li dwe vrè. Sèvant Bondye a, li dwe vrè. Li vrè Ayiti, li vrè Abako. Li vrè Etazini, li vrè Kanada. Tout kote l pase, li vrè. Se pa Ayiti k fè moun vrè. Se pa Etazini k fè moun vrè. Men vrè a se andedan pou l ye. Levanjil la se andedan pou l ye. Kijan fè ou te gen yon levanjil Ayiti, yon levanjil dwat, epi kon vwayaje, ou chanje? Ou pa t vrè. Mwen menm frè Josué wè la, kèlkeswa peyi m ale, m ap preche repantans. M ap preche pou moun kite peche, pou moun repanti. E pa dèske m wè dola ameriken an pou levanjil mwen an chanje, m ap preche yon levanjil. M ap preche yon levanjil. Se avan m te moute avyon an, m te moute avyon syèl la anvan. M te moute avyon Sentespri anvan. M pa ka sezi. Twò fo. Lè w gade moun nan pou jan w wè l ap kòmanse, ou gen espwa, epi pi devan, pi devan, fo. Kòmanse ap gagonnen, ou gade vwa li menm gwosè, epi ou menm ou kwè nan li, ou òm de Dye, sèvant Bondye, ap gentan konnen. Ap gentan konnen. E sa k fè, tande sa m pral di a, menm mwen menm ki kanpe devan w lan, pa kouri kwè nan mwen. Menm mwen menm ki kanpe devan w lan, pa kouri kwè nan mwen. Kwè nan sa m ap preche a, kwè nan levanjil m ap bay la, kwè nan onksyon Bondye, ayaya, k ap vide, k ap vide nan mwen. Se pa bèl vès pou m genyen, e pa bèl palto ki beni moun, c'est l'onction de Dieu, c'est l'onction de Dieu, c'est la grâce de Dieu, c'est la faveur de Dieu, c'est la présence de Dieu. Wi, wi, vive l'onction, vive l'onction de Dieu, vive l'onction de Dieu. Menm si w te abiye chè, depi w pa gen onksyon pa anyen. Menm si w te abiye chè, depi w pa gen onksyon pa anyen. Menm si w te abiye chè, w achte kostim 2000 dola, 3000 dola, w achte wòb, ay 4000 dola, depi w pa gen onksyon nan ou, kòve ka fèt, grimas ka fèt. Vive l'onction de Dieu, vive la grâce de Dieu, vive la puissance de Dieu, vive, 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 vive la grâce de Dieu, vive l'onction de Dieu, vive présence Bondye. Alléluia. Jesus Christ. Lè a rive pou legliz pa sèlman gen moun ki gen mwayen ekonomik, pou legliz gen tou de moun ki gen gras. De moun ki anba gras. Alelouya! Premye enpak Bondye fè nan vi, li fè vi a vin vrè. Li retire tout fo nan ou. Leve men w di, Senyè, tanpri, fè m gras. Retire tout fo nan mwen. E mete vrè nan lavi m. Frape men w deklare sa pou kont ou. Retire tout fo. Retire tout fo. Antre tout vrè. Retire tout fo. Antre tout vrè. Retire tout fo. Antre tout vrè. Tout sa k nan mwen ki fo. Ey, retire l. Boule l. Mete dife sou li. Lè a rive pou m vrè. Alelouya! Ke l retire fo, ke l mete vrè. Dezyèm bagay, prezans Bondye nan vi yon moun fè, li fè moun nan gen sa yo rele la noblesse. Li fè moun nan vin nòb. Kan li fin di vrè, tout ce qui est vrai, li pral di tout ce qui est noble. Kisa sa vle di, tout ce qui est noble? Tout ce qui est noble vle di tout ce qui a de la dignité. C'est tout ce qui a de la grandeur. C'est tout ce qui manifeste l'élévation. Ce qui manifeste l'élévation. Lè yo di, se pou sa k nòb la antre nan vi w, sa vle di, Bondye di, se pou elve. Se pou leve an dinite. Se pou vi w leve non Bondye. Bondye pa dakò pou ap trebiche non. Bondye pa dakò pou vin pi mal non. Men Bondye vle pou vin anlè. Paske l di, alelouya, ou p ap janm ke, ou gade w ap tèt, ou p ap anba, w ap anwo. Être noble veut dire jwi yon pozisyon, jwi yon elevasyon. Ou pa gon levanjil ki pou fè w mache de mizè an mizè non. Men ou gon levanjil ki pou fè w mache de glwa an glwa. Frape men w di de glwa an glwa. M di w frape men w di de glwa an glwa. Twazyèmman, prezans Bondye nan vi, li fè moun nan vin jis. Ah, m renmen sa nèt. Li fè moun nan vin jis. Ay! La justice, c'est la droiture. Lè prezans Bondye nan vi w, ou pa ka fè zewo tounen nèf, non. Lè prezans Bondye nan vi w, lè w al travay, yo di w konbyen èdtan w te fè, se pou w di m te fè katrèdtan. Ou pa gen pou di m te fè sizèdtan, epi w gon dezèdtan, met an plis, fò w dwat. Gade moun ki bò kote w kenbe men l di se pou dwat, se pou dwat. En kenbe l, di l sa, di l sa, di l se pou dwat. Gade l nan zye, di se pou dwat. Pase men w nan kou l, pase men w nan kou l, di se pou dwat, se pou dwat, se pou dwat. Se pou dwat. Fò levanjil dwat. Yo dakò avè w, yo pa dakò avè w, se pou dwat. Yo renmen w, yo pa renmen w, se pou dwat. Yo vle wè w, yo pa vle wè w, se pou dwat. Yo renmen je w, yo pa renmen je w, se pou dwat. Yo renmen jan w abiye, yo pa renmen jan w abiye, se pou dwat. Dwat, dwat, dwat. Alelouya! Se pou dwat. Mesye marye, se pou dwat. Ou pa gen lòt fanm deyò pou genyen. Sèl madanm ou pou genyen. Jezi! Se pou dwat. Se pou dwat. Se pou lemonn antye konnen lè w te parèt devan pastè a avèk madanm nan, epi pastè a di gade, jiskaske lamò vous sépare, ou di wi pastè, wi sa, se pou l kondwi w, pou pa gen lòt fanm deyò, pou pa grate men sè legliz, se pou madanm ou sèlman, se li pou genyen, se pou dwat. Se pou dwat. Se pou madanm ou konn sa. Li gon nèg ki dwat. Hein? Li gon nèg ki dwat. Se pou madanm nan fèmen je l. Paske l konnen kiyès ki devan l, kiyès ki nan men l. Li pa gon ti pa agoch. Li pa gon ti koridò l ap antre pou l al gade sè Jacqueline. L ap veye anivèsè sè Jacqueline epi fèt madanm li pase l pa konnen. L ap veye anivèsè jèn fi anndan legliz epi madanm ni, li pa konn ki lè l fèt. Tape moun ki bò kote w di lè a rive pou dwat. Gade yon dezyèm moun di lè a rive pou dwat. Soyez juste. Juste devant Dieu, juste devant les hommes. Se pou m dwat devan Bondye, se pou m dwat devan lèzòm. Se pou levanjil mwen an fè yon enpak nan syèl e sur la terre. Se pou jistis mwen an, se pou l touche Bondye, se pou l touche lèzòm. Katriyèmman, aprè l fin di se pou jis, Prezans Bondye, katriyèm bagay li fè, li fè moun nan vin pur. Ay! Ou konn sa sa vle di pur? Pur vle di san melanj. Ou pa ka gen prezans Bondye nan vi w, ou melanje nan tout sòs. Tout koze, tout zen, tout news, ou konn tout. Pifò fò zanmi w genyen, se zanmi k ap pale moun mal. Lè sa w fin landjèz san w pa konnen. Ou fin fèzè san w pa konnen. Aba landjèz anndan legliz. Viv moun ki sen. San melanj. E m ap redi sa ankò, ke w vle l, ke w pa vle l, gen moun a syèl la pral separe l avèk zanmi. Ou tande sa m di a? Ou tande levanjil la? Syèl la pral separe w avèk dam sa, li twò fèzè, li pa ka zanmi w, li twò landjèz, li pa ka zanmi w, l ap enfliyanse sou ou. Li pa gen de koze l fè. Kòman moun te abiye dimanch lan? Kòman moun te sesi? Gade ki fòt moun nan te fè. Gade ki jan moun nan t ap di je suis. Li pa di je suis bien. Li gen bouch sirèt. Epi kiyès ki pi bon zanmi w? Se moun sa. Moun k ap fè kou sou mari. Moun k ap montre w kijan pou trete mari w. Epi kiyès ki zanmi w, baz ou, kòkòt ou se li. Se pou san melanj. Tape moun ki bò w di pa mele ak yo, pa mele ak yo, pa mele ak yo, pa mele. E pa pawòl anlè m ap bay. Apot Pòl di nan Korentyen, li di nan Korent, li di pa mele ak yo, séparez-vous d'eux. Gon moun ou wè k pa sou Bondye, ki pa sou levanjil, si w pa ka preche l, kite l. Si w pa ka preche l, kite l. Paske gon moun ou mete, on moun ou mete anfas ou kòm zanmi, l ap enfliyanse w. L ap enfliyanse w. Ou ka wè ou rive legliz la la, jan w te kòmanse, ou se on moun ki pa p antre nan koze moun. Kon w rive, gon dam ki landjèz. Se gade w gade w wè w landjèz wi. Lontan ou pa p antre nan koze moun, lontan ou vin legliz, ou fin salye moun, lapè avè w, w al lakay ou. Men depi lè sè Andre, sè Andre kòmanse ba w zen, kounye a w vin tounen yon mèt zen. E ou rele sè Andre menm, vin penyen cheve m non pitit an. Manti wi pou zen an, wi pou zen an. Nan penyen cheve a, tout zen, depi nan tan Desalin, depi nan tan Petyon, depi nan tan Tousen Louvè, tout nèt. Pa mele ak yo, se pou pi. Menm si yo rayi w, menm si yo di w enteresant w ap fè, se pou pi. Pa zanmi a moun Bondye pa ba ou. Tape moun ki bò kote w di sa pou mwen. Di pa zanmi ak moun Bondye pa ba ou. Gade yon dezyèm ou di sa. Pa zanmi a moun Bondye pa ba ou. Senkyèmman, prezans Bondye fè w emab. Oh yes, li fè w emab. Ou konn sa emab vle di? Emab vle di fò w gen bon jan. Ay! Fò w gen bon jan. Ou pa ka vin lakay frè Josué epi tèlman l ba w move jan, ou anvi ale pa fòs. Ou pa ka parèt lakay yon sèvant de Dieu tèlman l gen move jan, ou anvi ale pa fòs. On moun ki gen lespri de Dieu nan vi l ap emab. L ap renmen wè moun. L ap sansib pou moun. Moun pa ka grangou pou l la pou l sere manje, epi moun ap mouri grangou. L ap emab. L ap gen bon kè. Kè l p ap di. Li p ap gen kè lanfè non. Men l ap gen kè syèl. Fò w emab. Amabilite vle di ospitalite, resevwa moun byen, pale a moun byen. Gen de moun ki kite legliz akoz de karaktè w. Ou twò sovaj. Ou twò brit. E ou di Bondye, mwen vle emab. Konbyen moun ki vle emab maten an? Leve men w di Senyè, fè m emab. Di Senyè, fè m emab. Frape men w di Senyè, fè m emab. Mwen dwe emab. Mwen vle emab. Se pou konn resevwa moun, fè jès a moun, ankadre moun, ankouraje moun. M poko janm wè yon moun ki rayi moun, k ap bloke moun, k ap anpeche moun pase pou l beni. M poko janm wè sa. M poko janm wè sa, yon moun ki gen move jan pou l fini byen. Ah, oh, yo pale avè w, oh wi, se karaktè m ki konsa, se nati m ki konsa, se konsa m te leve, manti. Ay, otè a chante, si ou vle kase tout kòd vye peche, gen fòs nan san Kris. Gen fòs. Se ou k pa vle chanje, men gen fòs nan san Kris. Se ou k pa vle repanti, gen fòs nan san Kris. Se pou emab. Se pou lè moun wè w, se pou l anvi viv. Ou tande mwen, pas? Se pou lè moun wè w, se pou l anvi viv. Se pou l wè Bondye nan ou, se pou l wè gras Bondye nan ou. Ou pa ka wè frè Josué, epi chak fwa w wè m kò kase. Kòman sa se fè? Chak fwa w pral wè m kò kase. Paske w konnen m pral sabote w, m pral sable w. Gen moun li tèlman dwòl, li dwòl pase dyab wi. Gen moun jan l ye. Epi l ap kache sa, o wi se konsa m leve, se karaktè m ki konsa. Konprann? Se nati m ki konsa. M pa ka fè anyen pou ou. Pran l jan w wè l la. Ah! Se pou w emab. Resevwa moun byen. Ba moun bon jan. Pale avè l byen. Pa koupe l, rache l. Se pa zèb li ye w ap koupe l konsa. Sa, se pa zèb moun nan ye non. Avan w pale a moun nan, koupe l, rache l. E pa zèb li ye, pale avè l, se moun li ye. E menm si l tonbe nan peche, gon jan pou w pale avè l. Menm si l gon defo, gon jan pou w pale avè l. Menm si l pa vle chanje, gon jan pou w pale avè l. Anmwey! Viv levanjil! Viv levanjil! Viv levanjil! Viv levanjil! Alelouya! Gon jan pou pale avè l. Menm si l tonbe nan peche, gon jan pou pale avè l. Ou pa ka trete l nenpòt jan. Ou pa ka joure l. Ou pa ka antre nan santiman l. Gon jan pou ay. Gon jan. Gon jan. Ou te pi mal pase l, men Jezi fè w gras. Ou te pi mal pase l, Jezi aksepte w, Jezi lave w, Jezi pirifye w. Pran pasyans avè l. Pran pasyans. Pran pasyans. M di w maten an, kenbe ansèyman sa. Paske gen vi ki pral chanje, gen vi ki pral chanje, gen vi ki pral chanje. Mwen deklare dans le nom de Jésus, gen vi ki pral chanje apati de maten an. Oh monchè, kòman sa? Oh wi, m pa ka viv a moun. A kisa pou a bèt pou viv? M pa ka viv a moun. A bèt pou viv? Bon, si w pa viv a moun, a kisa w pral viv? Ou pa bèt, ou pa kochon, ou pa kabrit, ou pa moun. Se yon moun ou ye, se a moun pou viv. A moun pou viv. Sizyèmman, Labib di, ceux qui méritent l'approbation. Ceux qui méritent l'approbation vle di, se pou gen bòn repitasyon. Se pou lè moun gade w, se pou yo respekte w. Legliz manke de lidè ki gen bon repitasyon. Se sa k ap fini nan legliz. Lidè antre nan twòp voksal, li antre nan tout salte. E sa k fè legliz, lè y ap preche levanjil, levanjil manke fè enpak sou moun yo. Paske lidè yo nan tout sa k pa bon. Pwotestan yo, yo nan tout salte. Yo nan tout grimas. Kounye a lè w ap preche moun ki pa konvèti a, li di de ki Bondye w ap pale m la? Paske lè l gade lavi w pa sanble anyen. W ap preche yon levanjil, levanjil w ap preche a pa travèse w. Se pou lè moun gade w, se pou l respekte w. Se pou w gen repitasyon. Leve men w di Senyè. M pa wè legliz la k ap leve men di Senyè. Tanpri, tanpri Senyè, ban m repitasyon. Frape men w di ban m repitasyon. Se pou m gen repitasyon. Se pou fanmi w gen repitasyon. Se pou yo respekte w. Alelouya. Setyèmman, pou nou tèmine, lè. Prezans Bondye nan vi yon moun, li pral pale ce qui est digne de louange. Sa vle di, dènye bagay prezans Bondye fè nan ou, li fè tout moun ap pale de ou. Konbyen moun k ap tande sa la? Li fè tout moun ap pale de ou. Li di w moun sa, se yon bon moun li ye, ce qui est digne de louange. Li fè tout moun respekte w. Tout moun apresye w. Depi w antre yon kote, tout moun anvi wè w, paske ou digne de louange. Pran pozisyon pou priye. Aprè ansèyman sa, pran pozisyon pou priye. Di, Senyè, lè a rive pou m vrè. Lè a rive pou m jis. Lè a rive pou m pur. Lè a rive pou m emab. Lè a rive tout sa m ap fè dwe merite apwobasyon. Lè a rive pou m gen repitasyon. Alelouya! Lè a rive. Kòmanse leve vwa pou priye. Kòmanse priye Dye. Legliz priye Dye. Remèsye Dye. Ay! Lafwa, lapriyè, l'action de grâce, li ka rale la présence de Dieu. Lafwa, lapriyè, l'action de grâce, li ka rale, li ka aktive la présence de Dieu. Pandan w met ajenou, ke prezans lan kouvri w. Ke prezans lan kouvri w. M wè gen moun ki lage kò l atè nèt, m renmen sa. M wè gon sè la, li plane atè a. Se konsa onksyon an mande l pou l fè. M renmen sa. Alelouya! Se pou legliz la priye. Se pou di Bondye, lè a rive pou m vrè. Se pou m vrè. Se pou m vrè. Retire tout foste nan mwen. Lè a rive. Alelouya! Pou m vrè. M pa gen dwa fè on levanjil, on levanjil dwat e goch, se pou m vrè. Alelouya! Pastè, avanse non pou ka priye a pèp la, priye a pèp la. M bezwen entèsesyon pou priye a pèp la.